Alelouya, gloire à Dieu, mèsi Seyè. Zanmi, fanmi m yo, frè mwen yo, sè mwen yo nan Jezi, Bondye beni nou. Lapè Bondye bay la ansanm avèk nou. Alò mwen santi m kontan maten an. Mwen kapab antre lakay ou avèk priyè matinal nou maten an. Alò mwen di w bonjou e nou di w kòman ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa kote ou konekte. E ou menm ki konekte avèk chanèl sa a, ki abòne, ki pataje, alò nou remèsye w. Ke Bondye kapab beni w. Alò maten an fanmi m yo, nou di Bondye mèsi dèske l fè nou dòmi, l fè nou leve. Se yon gras ke n pa merite maten an, men ebyen li fè nou gratis maten an. Li fè nou gras sa maten an. Kidonk maten an n ap jwenn lèkti nou maten an se nan Sòm 46. N ap kòmanse l nan vèsè premye a, a la glwa de Dye. Nou li pawòl la konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se Bondye ki tout pwoteksyon nou, se li menm ki toujou fòs nou. Se li ki tout fòs nou. Li toujou pare pou ban nou sekou lè nou anba tray. Se poutèt sa, nou te mèt wè tè a ap tranble, nou te mèt wè mòn yo ap chavire tonbe nan mitan lanmè, nou pa bezwen pè anyen. Nou te mèt wè lanm lanmè yo move, y ap kimen, jouk mòn yo rive tranble. Alelouya! Lè lanmè a ap frape sou rivaj la, nou pa bezwen pè. Amèn. Gen yon gwo dlo larivyè k ap koule pou fè kè moun kontan nan lavil Bondye a, sèl kote ki apa nèt pou Bondye ki anwo nan syèl la. Bondye nan mitan lavil la. Lavil la pap brannen. Depi granmmaten, Bondye ap pote l sekou. Moun lòt peyi yo ap bat kò yo, chèf gouvènman yo pran lèzam. Bondye fè tande vwa li, latè pran tranble. Seyè a ki gen tout pouvwa la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Vini wè travay Seyè a, gade ravaj l ap fè sou latè. Se li menm ki fè yo sispann fè lagè toupatou. Li kase banza yo, li kase fwenn yo de bout, li boule tout cha yo nèt. Li di, Rete la, sispann goumen. Konnen se mwen menm ki Bondye, se mwen k ap domine sou tout nasyon. Amèn. Se mwen k ap domine sou tout latè. Seyè ki gen tout pouvwa a la avèk nou. Se bò kote Bondye Jakòb la nou jwenn kote pou n kache. Amèn, alelouya. Pawòl Bondye vivan ki gen tout pouvwa a. Alò, nou sot li pou ou nan Sòm 46. Alò, nou te li tout pasaj lan nèt, tout chapit lan. Alò, maten an, fanmi m yo, e ke nou vin di w maten an, kèlkeswa jan ou ta wè bagay yo vini, kèlkeswa jan ou ta wè lavi an parèt pou ou maten an, kèlkeswa sitiyasyon an, kèlkeswa sa w ap andire a, nan kèlkeswa pwoblèm, kèlkeswa pale mal, kèlkeswa sikonstans lan, enben maten an nou vin di w, Pran kouraj. Pran kouraj. Pa dekouraje. Wè lè bagay yo, defwa, lè bagay yo parèt pi nwa, enben se lè sa a Bondye pral fè yon bagay. Se lè sa a Bondye pral leve w. Se lè sa a, enben Bondye pral di sètase pou lavi w maten an. Pa dekouraje. Kèlkeswa jan sa ta kapab ye, pa dezespere. Bondye ka fè l. Asirans ou dwe genyen, Bondye pa janm an reta. Èske w pa kwè sa maten an? Bondye pa janm an reta. Jou a poko rive. Jou a poko rive. Sa w ap mande a, se pa ba ou Bondye p ap ba ou l. Maten an m ap pale avèk ou. Sa w ap mande Bondye a, se pa ba ou l poko ap ba ou l. Men, li oblije fè w tann pou w kapab wè ki pouvwa l genyen, ki grandè l genyen, ki kapasite l genyen pou l kapab fè sa l ap fè a pou ou. Maten an m santi gen anpil moun ki vle dekouraje, le fè ke yo wè yo nan vèy de nwi, yo nan jèn, y ap priye pou yon bagay men yo pa janm genyen l. Yo poko janm kapab jwenn li. Men, maten an mwen vin di w, ou te mèt wè lanm lanmè yo, lanm lanmè pwoblèm nan, enben vle pote w ale. Ou te mèt wè tè a, enben ap tranble avèk sikonstans la, avèk lavi w. Ou te mèt wè, gade, enben, ou mèt wè te gon sounami ki moute, enben, sou rivaj lavi w pou l ta kapab pote w ale. Enben, pa dezespere, kenbe fèm. Olye de sa, di Seyè mete fòs nan feblès mwen. Di Seyè ede m kenbe. Pa kite m vire gad dèyè, paske batay la pa dèyè, men se devan li ye maten an. E maten an m ap di w, sispann, enben, chèche, sa vle di kote w kapab jwenn yon solisyon. Se Bondye ki ka ba w yon solisyon nan sa w ye a, pa gen yon lòt kote. Zanmi pa ka ede w. Gen de sitiyasyon e ou ka sezi wè tout moun vire do ba ou. Defwa menm ata mari w madanm ou vire do ba ou. Ou poko kapab imajine sa. Ou konn nan sitiyasyon menm madanm ou, menm mari w ka vire do ba ou wi. Tèlman pou m demoutre w, paske lè tankou ebyen ou nan fòmasyon lakay Bondye, sa vle di tout moun nèt. Ou ka sezi wè, ou te konn gen frè, ou te konn gen sè, ou konprann, ou te konn gon moun ki t ap jere w, ki t ap voye ti kòb ba ou, si w ann Ayiti, kèlkeswa kote w ye a. Epi ou ka sezi wè ou pa janm wè moun sa a voye anyen ba ou, ou rete la nan pwoblèm nan w ap soufri, pa gen okenn moun k ap lonje men ba ou, k ap di anyen pou ou. Pa dekouraje maten an. Rete fèm. Di Seyè, pa kite m tonbe. Di Seyè, ban m fòs pou m kapab avanse. M pa vle, m pa vle, m pa vle gad dèyè ankò. Ou konprann? Paske gen de nivo rive nan levanjil la, frè m ak sè mwen yo, ou pa ka nan gad dèyè ankò. Ou konprann? Ou pa ka nan gad dèyè ankò. Paske batay la pa dèyè, se devan li ye. Se sa pou konnen. Kidonk, maten m ap di w rete fèm. Kèlkeswa sikonstans lan, di Seyè ban m fòs. M konnen w ka fè l. M konnen pwoblèm sa a l pa pi gwo pase w. M konnen sitiyasyon m ap andire a l pa pi gwo pase w. M konnen pa gen defi pou ou, se ou menm ki kapab fè tout bagay. Amèn. Se menm jan Sòm 46 di l, li di, rete la, sispann goumen, konnen se mwen menm ki Bondye. Se mwen k ap domine sou tout nasyon yo. Se mwen k ap domine sou tout latè. Gad yon asirans! Si Bondye di m se li k ap domine, m pa gen pou m bay tèt mwen pwoblèm. M pa gen pou m kraze kò m. M pa gen pou m fè sa m pa dwe fè. M pa gen pou m al, eben, livre kò m kote m pa dwe livre l. M pa gen pou m al pale moun mal pou m kapab benefisye yon bagay. Ou konprann? M pa gen pou m nan fè rakèt, m pa gen pou m nan, ebyen, nan, kòmsi nan fè benefis anplis sou yon moun, fè moun abi. Ou konprann sa m di w, sa m di nou an? Sa vle di, li enpòtan, fanmi m yo, e ke pou nou pridan, lè w se kretyen, sispann chèche tankou yon soulajman. Ou konprann? Olye w mete espwa w sou zanmi an, mete espwa w sou Bondye. Mete espwa w sou Jezi. Di Jezi m pa gen pèsòn maten an. M ta renmen w ap di bagay sa. M ta renmen w fè deklarasyon sa maten an. Seyè m pa gen pèsòn. Se sou ou m konte. Se ou m pran pou e pou zanmi m. Se ou m pran pou tout fòs mwen. Se ou m pran pou tout, ebyen, e pou tout sa m posede. Ban m fòs ankò, ban m kouraj nan danje yo. Ede m chèche sekou maten an. W ap sezi wè, ebyen, Bondye p ap kite w sèl. Paske li fè konnen, vini pote ba li, nou tout ki chaje fatige, ebyen Bondye va ba nou repo. Men maten an, Bondye vle ba w repo wi. Bondye vle ba w repo, paske li di rete la, rete la. Sa vle di rete kote w ye a, rete nan pozisyon w ye a, pa deplase, pa al chèche yon soulajman, enben, nan men yon moun. Ou konprann? Pa al fè yon bagay ou pa t dwe fè. Tann Bondye. Pa prese. Moun Bondye pa konn prese. E poutèt sa, lè Jezi te antre, t ap antre Jerizalèm, pou egzanp la te ka pi senp, yo montre w tèlman, enben, depi w ap sèvi Bondye ou pa dwe prese. Waw! Jezi t ap antre sou yon ti bourik. Sa vle di nou konnen bourik pa janm kouri fò. Nou konnen bourik kòman l mache. Sa vle di, gen de sitiyasyon ladan l, se pa rive, se pa rive deblokaj la p ap rive, se pa rive solisyon an p ap rive non. Men, Jezi li menm se sou bourik li te antre Jerizalèm, kidonk pou antre Jerizalèm, pou arive jwenn siksè a, ou oblije tann, ou oblije ale dousman, pa prese. Sispann goumen. Moun w ap bay enpòtans, moun w ap chèche, ou konprann, se w moun ou mete tout espwa w sou li an, se moun sa a ou ka sezi wè k pa rete sou w, men e pa li k ta vle, men Bondye fè l pa ret sou w menm pou w ka aprann, pou w ka pran pasyans. Ou ka konnen kòman vi an fonksyone. Ou konprann? Gen de moun ou wè k bliye w, gen de moun ou wè k pa ret sou ou, ki pa ba w enpòtans, ou mèt t ap rele yo nan telefòn yo pa okipe w. Se pa yo k ta vle men Bondye fè yo pa rele w menm, yo fè yo pa resevwa apèl ou menm. Ou ka ret la pou tann. Ou konprann? Lè yo di w tann nan, pa abandone, pa dekouraje, di ki bagay tann sa non, pa di sa. Tann Bondye, se kòmsi m ta kapab di w, w ap tann yon ja ou konnen ki egziste yon kote, ou konnen ki yon kote, men w oblije ap tann yon moun pou al avè w pou al chèche ja a. Ou konprann? Chèche Bondye. Pandan w ap tann nan, Rete nan yon kondisyon pa fè bagay ou pa dwe fè. Èske w konprann? Pa fè sa w pa dwe fè. Maten an. Si w kenbe prensip yo, si w kenbe pawòl Bondye yo, ebyen w a sezi wè e ke w ap wè laglwa Bondye. Ou ka sezi wè moun ki te pi prese pase w yo pral bloke pi devan, epi ou menm ki t ap tann avèk fwa, avèk konfyans e konviksyon an, ou ka sezi wè w pase kite yo maten an. Alò maten an fanmi m yo, mwen santi m te kontan pou m ta kapab pataje ebyen ti konsèy sa yo avèk nou nan Sòm 46 lan. Ke Bondye kapab beni w. Kidonk nou pral priye pou la glwa de Dye e ke pou n kapab remèt Seyè a, e pou n kapab di Bondye mèsi ebyen pou nwit lan e pou n mande l pou l pran kontwòl lavi nou, pran kontwòl jounen an, kèlkeswa kote nou pa gen pou n pase, ebyen ke l va kanpe pou nou. Ebyen pou Seyè a va mete plis fòs nan feblès nou yo. Amèn maten an. Pran dispozisyon w, nou prale lapriyè a la glwa de Dye. Bondye fidèl, Bondye reyèl, Bondye Abraram nan, Bondye Izarak la, Bondye pèp Izrayèl la. Nan lè sa a, Dye fidèl, nou vini devan twòn ou, devan majeste beni w. Nou di w mèsi maten an pou sa w ye, pou sa w fè, pou tout sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Nou di w mèsi, Seyè Dye, dèske w ap renye pou tout tan nan lavi nou maten an, Seyè Dye. Maten an, Letènèl dèzame, malgre eta nou, malgre moun nou ye, enben konpasyon renouvle nan lavi nou chak maten, Seyè Dye. Konpasyon w pa janm fini. Konpasyon w pa janm fayi. Enben nan lavi nou, Pè de glwa maten an. Letènèl dèzame, maten an nou di w mèsi. Mèsi Seyè pou yon si bèl e nwit ke ou te fè nou pase. Ou fè nou dòmi, ou fè nou leve. Enben maten an se yon gras ke n pa merite. Seyè nan lè sa a, n ap mande w tanpri Bondye vivan. Enben Bondye vivan nan lè sa a ke w kapab pran kontwòl lavi nou. Ou kapab pran kontwòl Seyè Dye, enben jounen an pou nou. Ke w kapab pran kontwòl lavi chak frè, chak sè maten an ki konekte maten an Seyè Dye. Gen moun Letènèl nan sware a ke l te fè yon move yon move rèv Seyè maten an. Enben leve avèk enben yon tristès maten an. Li leve enben Seyè Dye avèk enben Bondye vivan avèk yon dlo nan zye maten an. Maten an leve Seyè Dye avèk yon men enben nan machwa Seyè Dye paske li pa ka imajine enben sa l te wè a èske se vre maten an Letènèl. Enben Bondye vivan maten an Letènèl dèzame enben nou deklare Seyè Dye dan le non de Jezi Kris ki gen tout pouvwa kèlkeswa rèv nou te fè, kèlkeswa sonj nou te fè, kèlkeswa revelasyon nou te fè, Enben, Bondye, van nan lè sa a ki pa an favè nou. Amèn. Enben, nou deklare dan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, ke tout vye rèv nou ta fè, nou te fè yè swa, enben, ki pa an favè nou, ki pa nan avantaj nou, amèn, enben, ki pa de nati pou glorifye non Bondye, enben, nou deklare ke yo anatèm sou lavi nou o non de Jezi. Ke yo anatèm sou lavi w o non de Jezi. Ou menm maten an, amèn, ki leve avèk yon dlo nan zye. Ou menm maten an, ki leve avèk yon tristès. Ou menm maten an, ki leve avèk, ebyen, gade, yon men nan machwa maten an. Alelouya. Enben, ke Seyè a, enben, bloke tout vye espri sa yo, enben, ki vin mete tristès sa nan lavi w, enben, pou fè w dekouraje maten an. Ke Seyè a mete fòs nan feblès ou ankò maten an. Seyè, maten an, Bondye vivan, nou vini devan twòn ou. Nou pa vini an kalite moun ki bon. Nou pa vini an kalite moun ki diy, Pè de glwa, men nou vini, amèn, enben, avèk yon amèn, tankou yon moun, Seyè Dye, alelouya, enben, nan lè sa ki plen peche, Seyè Dye, enben, nan lè sa, Bondye vivan, wi, Seyè, pa rapò avèk gras ou, amèn, wi, Letènèl dèzame, avèk lanmou e konpasyon, mizèrikòd ou, ke ou te genyen pou nou, Seyè, te voye sèl Pitit ou Jezi, pou te kapab lave peche nou e inikite nou yo. Amèn. Men malgre sa, Seyè Dye, nou pa janm konsyan, malgre sa, nou pa janm dakò, malgre sa, nou pa janm admèt, nou toujou ap fè de bagay ki pa nan volonte ou. Nou toujou ap di de bagay ki pa nan volonte ou. Nou toujou, Seyè Dye, ap wè de bagay ke n pa dwe wè. N ap pale sa n pa dwe pale. N ap, amèn, pye nou pile kote l pa ta dwe pile. Enben, maten an, Seyè Dye, kapab fè nou gras ankò, Letènèl. Pou w kapab padone nou, pou w kapab lave nou, pou w kapab pirifye nou avèk yon branch lizòp. E maten an, n ava pi blan ke lanèj, Seyè Dye. Paske Bondye vivan, si nou pa, amèn, si nou pa lave, si kè nou pa pwòp, Seyè Dye, alelouya, enben, konpòtman nou yo dèfwa, yo ka pèmèt lè nou priye, yo ka pèmèt lè nou konsilte w, lè nou rele w, Seyè Dye, enben, ou pa reponn nou. Enben, maten an, ou kapab fè nou gras maten an, maten an ke w kapab, enben, netwaye kè nou, netwaye panse nou, netwaye tout sa k sal nan lavi nou, Seyè, o non de Jezi. Maten an, Seyè Dye, nou prezante, enben, pou chak moun maten an ki konekte, nou prezante, Seyè Dye, pou chak moun maten an, Letènèl, ki santi yo pa kapab, ki santi Bondye vivan, enben, yo pa gen pèsòn pou yo rele, ki santi, Seyè Dye, enben, Bondye vivan, alelouya, enben, Bondye vivan, yo pran nan won, Seyè, menm yo menm yo pa ka konnen, amèn, kote yo pran maten an, Letènèl dèzame, amèn. Gen moun mechan antoure l maten an, gen moun mechan, enben, anprizone lavi l maten an, gen moun mechan, Seyè Dye, enben, kloure l yon kote maten an, Seyè, enben, ou menm, Bondye vivan, amèn, ki di, Seyè Dye, se ou menm k ap dominen sou tout latè. Amèn, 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 alelouya. Wi, se ou k ap dominen sou tout latè, Seyè. Se ou k ap dominen, Seyè Dye, enben, sou tout nasyon yo. Enben, Pè de glwa, men lavi nou maten an. Seyè Dye, men nou maten an, men n ap rele w maten an, kanpe pou nou maten an, aji pou nou maten an. Seyè Dye, o non de Jezi Kris de Nazarèt, Letènèl, enben, kèlkeswa sa ki te kanpe devan lavi nou, kèlkeswa sa ki te, amèn, ki te bloke nou maten an, alelouya, enben, n ap mande w tanpri, Seyè Dye, ou kapab aji pou nou maten an, ou kapab kanpe pou nou maten an, Seyè Dye, paske w di nou nan pawòl ou, amèn, enben, rete la pou nou sispann goumen, Seyè Dye, enben, Bondye vivan, alelouya, pou nou konnen se ou menm ki Bondye, se ou menm k ap dominen, amèn, enben, Letènèl dèzame, maten an, Seyè Dye, men nou lage nou nan men w, men nou lage lavi nou nan men w, men nou lage lavi sila yo, Seyè Dye, alelouya, enben, maten an, Seyè Dye, men nou remèt lavi sila yo, Letènèl, wi, Bondye vivan, ki santi yo antrave, maten an, ki santi yo dekouraje, maten an, ki santi yo pa kapab ankò, maten an, Seyè Dye, alelouya, ki santi yo san fòs, ki santi yo san sekou, ki santi, Seyè Dye, alelouya, yo ta vle bay vag. Letènèl, maten an, Seyè Dye, gen moun malgre l ap batay, malgre l ap priye chak jou, malgre li nan konba, amèn, malgre, Seyè Dye, alelouya, Bondye vivan, l ap fè sèvis pou ou, Seyè Dye, malgre li tout kote, lan montay, li nan jèn, li nan vèy de nwi, Seyè Dye, alelouya, men Bondye vivan, l gon, amèn, li gon tristès, amèn, Bondye vivan, li gon montay, enben l ap monte, Seyè Dye, alelouya, enben maten an, Seyè Dye, ou kapab mete fòs nan feblès li maten an, ou kapab mete fòs nan feblès nou maten an, kote n santi n fèb yo, Seyè Dye, Mete fòs nan feblès nou yo maten an. Kanpe pou nou, Seyè. Aji pou nou maten an. Aji pou nou, Seyè Dye, maten an. Pale pou nou maten an. Paske se ou menm sèl ki kapab pale. Pale, Seyè Dye, pou sila yo maten an k ap rele w pou pale pou yo. Kanpe pou sila yo k ap mande w pou kanpe pou yo. Nan sa yo ye a, nan batay la, Seyè Dye. Tout moun fin vire do y ale, Seyè. Men Bondye vivan, nou pa gen pèsonn lòt, se ou n ap rele. Nou pa gen pèsonn sekou, Seyè Dye Toupwisan. Enben, se ou n ap rele maten an, Seyè Dye. Kanpe pou chak fwaye maten an. Kanpe pou chak madanm. Kanpe pou chak mari. Kanpe pou chak pitit maten an, Seyè Dye. Alelouya. Enben, gen ènmi maten an ki leve kanpe kont fwaye yo, ki leve kanpe. Alelouya. Enben, Bondye vivan. Enben, lè l gade pou l wè, Seyè Dye, li pa ka atake, enben, fizikman, men l atake, Seyè Dye, nan fwaye yo. L atake, Bondye vivan. Li fè mari pa ka konprann madanm. Li fè madanm pa ka konprann mari. Li fè, amèn, alelouya, bèl fèt timoun yo, Seyè Dye, alelouya. Enben, se pale sèlman. Enben, y ap fè paran yo pale, Seyè Dye. Enben, maten an, Seyè Dye, alelouya, glwa. N ap mande w tanpri, amèn, tout vye espri ki kanpe nan fwaye, Seyè Dye, maten an, pou mete divizyon, pou fè mari pa ka konprann madanm, alelouya, glwa. Enben, maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, pou kapab brize tout vye fòs ki kache dèyè, enben, amèn, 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 pou kapab brize tout vye fòs, enben, ki kache, alelouya, dèyè fwaye sa yo, tout vye fòs ki kache dèyè lavi nou yo, Seyè Dye, ki bloke nou, alelouya, Bondye vivan, ki bloke nou, ki anpeche nou avanse yo maten an, o non de Jezi Kris de Nazarèt, Letènèl, n ap mande w tanpri, Seyè Dye, pou kapab fè yon wout pou lavi chak moun maten an, fè yon wout, Seyè Dye, alelouya. Gen moun maten an, Letènèl, enben, nan revelasyon l lan, enben, l te wè l kanpe devan lanmè. Alelouya, glwa. Wi, paske depi l wè l kanpe devan lanmè, sèke l gon sitiyasyon, sèke l gon pwoblèm, li gon kalamite kanpe devan l, li gen, Seyè Dye, yon sitiyasyon kanpe devan l, li gon maladi kanpe devan l ki pa janm ka geri. Li gen, amèn, alelouya, Seyè Dye, alelouya. Enben, l gon dosye, Seyè Dye, alelouya, maten an, Letènèl, ki kanpe devan l, kote l pa janm kapab jwenn yon solisyon. Enben, maten an, Seyè Dye, kèlkeswa lanmè ki te kanpe devan lavi nou, ki te anpeche nou pou n pa travèse, ki te anpeche nou pou n pa avanse, o non de Jezi, Seyè Dye, menm jan w te fann lanmè wouj la, alelouya, glwa, ou te bay pèp Izrayèl la pase, Seyè Dye, enben, maten an, Bondye vivan, n ap mande w kapab fann lanmè wouj sa ba nou pase maten an, o non de Jezi, ou kapab kenbe nou. Amèn. Ou kapab kenbe men nou maten an. Si se nou menm ki kenbe men w maten an, nou ka rive nan mitan wout nou lage, Seyè Dye. Men depi men w nan men nou maten an, Seyè Dye, kèlkeswa sikonstans lan, kèlkeswa pwoblèm nan, kèlkeswa kalamite a, kèlkeswa jan bagay yo ye maten an, enben, n ap mande w, ou kapab pran men chaken de nou. Paske batay la pa dèyè, Seyè, men se devan l ye, Dye Toupwisan. Enben, nou konnen avèk fòs ou, avèk kouraj ou, avèk, Seyè Dye, avèk Sentespri w k ap briye anndan nou, enben, maten an, amèn, nou kriye, Seyè Dye, mwens nou menm nan lavi nou, plis ou menm nan lavi nou, Seyè Dye Toupwisan, e maten an, Letènèl, nou reklame, enben, fòs, zam, o non de Jezi, nou reklame gras ou maten an, ou kapab fè nou gras maten an, Seyè Dye, maten an gen moun ki bezwen gras ou, maten an gen moun ki bezwen repran fòs yo, maten an gen moun ki bezwen retwouve yo, maten an, Seyè Dye, enben, gen moun maten an, Letènèl dèzame, k ap rele yo maten an, Seyè Dye, alelouya, enben, Bondye vivan, se dekouraje l vle dekouraje, enben, k ap rele w, Seyè Dye, maten an, pou mete fòs nan feblès li. Maten an, gen moun se yon dimansyon l ap chèche, maten an, gen moun se yon onksyon l ap chèche, maten an, Seyè Dye, enben, gen moun se remèsiman l ap ba ou pou sa ou ye, pou sa w fè, enben, pou lavi l maten an, Letènèl. Wi, ou fidèl, ou reyèl, pa gen tankou w, e p ap janm gen tankou w, Seyè Dye Toupwisan. Enben, maten an, Pè Letènèl dèzame, nou di w mèsi dèske w deja kanpe pou nou. Nou di w mèsi dèske w deja fè nou gras. Nou di w mèsi dèske w deja mete fòs ou nan feblès chaken de nou maten an. Amèn. Ki t ap rele w maten an, Seyè Dye. Ben, n ap mande w, Seyè Dye, amèn, pou kapab kanpe, amèn, pou lavi nou. Pran kontwòl jounen an pou nou, Seyè Dye. Aji pou nou, Seyè Dye. Kèlkeswa kote n ava gen pou n pase, Seyè, ke w pran devan, ke w pase nou dèyè, o non de Jezi, pran devan nan kèlkeswa sitiyasyon maten an, pase nou dèyè, touche nou maten an avèk lamen pwisant ou, ke la dwat de Letènèl kapab manifeste pwisans li sou tout malad kounye a menm, sou tout moun ki malad kounye a menm, sou tout moun ki santi yo abandone kounye a menm, sou tout moun ki te gon sitiyasyon, sou tout moun kounye a menm ke ènmi an leve dèyè l kounye a menm, au nom de Jésus, que la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. Alléluia. Oui, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Ebyen, maten, Seyè Dye, nou pa ka mouri, men n ap viv pou nou kapab rakonte grandè w, kapasite w, pwisans ou. Seyè Dye, kontinye mete fòs ou nan feblès nou, kèlkeswa kote nou va gen pou n pase, Seyè Dye, avèk fòs ou, amèn, ki va nan feblès nou yo, amèn, nou pa gen pou n dekouraje, Seyè. Ede n rete fèm, ede n kenbe fèm nan wout la, paske wout la pa fasil, chaje falèz agoch adwat, men nou konnen avèk sekou, avèk kapasite w, Letènèl Dye Toupwisan, lè maten n ap rive, Seyè. Au nom de Jésus, Letènèl dèzame, gen moun maten an ki pral soti, ki pral pran divès opsyon, ki pral pran divès wout maten an, ki pral pran divès mwayen, Seyè Dye, pou yo kapab soti. Alelouya. Enben, ke w kapab pran kontwòl lavi yo, pran kontwòl jounen an pou nou, Seyè Dye. Pa kite n soti sèl, pa kite n, amèn, pa kite n fè wout yo pou kont nou. Men Seyè Dye, ou kapab kanpe avèk nou maten an, Letènèl dèzame. Nou remèt lavi nou nan men w. Nou remèt ministè chak moun maten an. Amèn. Nou remèt ministè nou yo nan men w, Seyè Dye. Kapab kanpe pou nou, kapab aji pou nou, kapab mete plis gras nan nou, Seyè Dye. Kapab, Letènèl, ede nou pou n kapab kenbe fèm, ede nou rete kenbe fèm, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, kèlkeswa jan sa prezante. Amèn. Ede nou chèche sekou, ede nou antre anba zèl ou, kache nou anba zèl ou, sere nou pi pre w. Alelouya. Paske depi nou pi pre w, nou konnen nou p ap wont. Depi nou pi pre w, nou konnen, Seyè Dye, nou p ap abandone vre. Kèlkeswa jan sa ka ye, nou p ap abandone. Pè de glwa maten an. Amèn. Nou, amèn. Nou di w mèsi, Seyè. Tout glwa se pou ou. Tout lonè se pou ou. Tout louwanj se pou ou. Tout egzaltasyon se pou ou. Enben, Bondye vivan, maten an, Letènèl, kanpe pou nou, aji pou nou, Pè de glwa. Enben, men jounen an nan men w, men lavi nou nan men w, men lavi chak moun maten an nan men w, Seyè Dye. Pran kontwòl lavi yo, kanpe pou yo, aji pou yo, touche yo, o non de Jezi. Nou priye w, Pè de glwa, nou pa priye w kalite moun ki bon, men nou priye w nan non Jezi Kris, Pitit ou ki viv, ki rèy, k ap renye pou tout tan gen tan, au siècle des siècles. Amèn. Alelouya. Ke Bondye kapab beni nou, kapab gade nou, kapab pwoteje nou, kapab sekirize nou, pa sèlman pou matine sa a, pa sèlman pou jounen an, men pou tout tan gen tan. Alelouya, glwa. Pase yon trè bòn joune. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, ke Bondye beni nou.